Bondye beni nou, Bondye beni nou. Se sè nou, sè Lala, m salye nou nan non Jezi. Wi, nou kapab di, jiskisi, jiskisi, Letènèl ap pote nou sekou. Nou beni non Senyè an pou chaken de nou ki ap gade videyo sa la nan moman la. Jodi an nou pral li nan Matye 7 vèsè 21. Ou kapab li l rive jis nan 23 a, men m ap li 21 an sèlman. Sa se Jezi k ap pale la. Jezi di, se pa tout moun k ap plede di, Mèt, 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 ki pral antre nan peyi wa nan syèl la, men se sèlman moun ki fè volonte Papa m ki nan syèl la. Avèk ki moun ke Jezi t ap pale? E ansanm avèk menm nou menm ki ap viv jounen jodi an. Li di se pa tout moun, e pa tout moun ou wè k ap rele non l nan chante nan bèl kantik, moun k ap preche, tankou k ap antre nan wayòm ki apa pou Papa li an, men se sèlman moun ki fè volonte li. Volonte li se moun ki falo lalwa li, moun ki obeyi a lalwa li, moun ki obeyi a sa ke li di nan pawòl li. E la, li di konsa, gen anpil moun k apral vini nan dènye jou an, k apral di, Mèt, m te konn fè mirak nan non w. M te konn leve mò, m te konn fè tout kalite gwo bagay, gen moun k ap di, m te konn ay ba pòv manje, m te konn ay nan misyon Ayiti, m te konn ap fè sa legliz lan, men depi kilè m konvèti, men konbyen don ke m te konn bay legliz, se mwen menm ki te pote chèz sa, mwen ki te pote mikwo sa. Jezi apre di konsa, Kanpe devan m pa t janm rekonèt ou, ou menm ki te konn ap komèt inikite. So sa vle di, Pou nou menm ki ap viv jodi an, nou gentan wè avèk sa ki ap pase dan le mond antye. So sa vle di pa gen tan ankò devan nou. Sa vle di si nou anndan, an nou fè si ke nou anndan avèk toulede pye nou anndan. Nou pa gon pye anndan, on pye deyò. Nou p ap fè anyen pou fè lòm plèzi. N ap travay pou fè Bondye plezi. So si n ap travay, an nou travay tout bon vre. An nou travay anvan solèy lan kouche. Paske lè a rive sou nou, wi, lè a rive sou nou. M pa konnen si nou ka wè sa, m pa konnen si w ka santi sa. Ou menm ki ap gade videyo a, lè a rive sou nou. Si w ap travay, an nou travay pou Bondye. An nou travay pou la glwa de Dye. An nou travay pou nou fè Bondye plezi. An nou travay avèk toulede pye nou anndan. Bliye tout lòt bagay yo. Pa fè anyen pou fè pastè w plezi. Pa fè anyen pou fè madanm pastè plezi. Pa fè anyen jis pou ka fè lòt manm legliz la wè. Men fè yon bagay si tankou se Bondye ki pouse w pou fè bagay lan, fè l paske se Bondye ki pouse w fè l. Pa viv pou moun, pa kopye sou moun. Bondye fè chak grenn moun inik, ou inik. Viv yon jan ki apa pou Bondye, viv yon jan ki fè Bondye plezi, paske li fè konnen nan pawòl li, nan dènye jou an, li p ap kyè anyen ke sa w ap di ke w te konn fè, l ap di li pa t janm rekonèt ou. Bondye beni.